Youn nan pwen James Rodriguez te pale, James Rodriguez di lè l te o somè, li pi fò ke Zidane, ke Xavi, ke Modric, ke Casemiro. Bon, ban m mete Casemiro a yon kote paske Casemiro, si w ap pale de baz teknik, men Casemiro pi gran jwè ke James Rodriguez. Bon, finalman, fò m ta jwenn yon moun pote James Rodriguez mete kote m nan pou m poze l kesyon. Ti mesye anba live yo, m ap ba nou kòb moto oubyen m ap ba nou minit, fè yon apèl a James Rodriguez, di Bètini ap mande pou li. Nan sa nou ye la, James Rodriguez pa ka rete la pou l lage, pou nan pwoblèm nou ye Ayiti la, nou pa ka dakò pou James Rodriguez vin mete pawòl pou pwoblèm nou la. Fòk gon nèg ki di James Rodriguez Bètini ap mande pou ou. Dayè, Casemiro pi gran jwè ke James Rodriguez. Bon, si w ap pale de rapò avèk balon, James Rodriguez pi bèl ak balon ke Casemiro. Men lè w gade epesè karyè Casemiro, Casemiro se yon pi gran jwè ke James Rodriguez. Bon, James Rodriguez, si Casemiro deja pi gran jwè pase w, ou pa gen anyen k ap fè w mal. Si se an Ayiti James Rodriguez ye, m t ap di se kouri nan fè kite zòn li menm jan avè m wi. Si se nan kouri James Rodriguez ye, nan pwoblèm James Rodriguez ye, razè nan kò James Rodriguez, l ap kouri, m te ka di a, konprann James Rodriguez wi, se yon nonm ki gen pwoblèm. On nonm, w ap viv nan vila, kanè bank ou menm ou pa ka konte kòb ki sou li, ou nan liks, ou gen stabilite, pou vini nan figi moun pou di lè w te o somè, ou pi fò ke Zidane, Xavi, Modric, ou di w pi gran, ou pi fò tou lè w te o somè ke Casemiro. Bon, m fè w konsesyon, ou pi bèl ak balon ke Casemiro. Men w pa pi gran jwè ke Casemiro non, James Rodriguez. Lè nou pran regilarite, pwa karyè, epesè karyè, sa jwè yo reprezante, ou pa pi gran jwè non ke kòmandan an. Bon m kite sa. Kounye a mesye, te gon moman James Rodriguez te o somè nan foutbòl. An, foutbòl mwen t ap swiv la. An, James Rodriguez te gon moman l o somè. James Rodriguez s on bèl talan. Nou dakò s on bèl talan ki te nan Monaco, ki jwe on bon koup di mond 2014, dayè ki fini meyè bitè koup di mond lan. Nou te wè on bèl talan ke Real te met anpil milyon pou l pran w. Men nan ki moman nan foutbòl te egziste James Rodriguez te o somè la a? Pou James Rodriguez tèlman kwè l te o somè pou James Rodriguez di lè l te o somè o Zidane s on koup di mond, s on koup dewòp, s on balon dò. Pou James Rodriguez, kote Zidane chita kòm foutbolè? James Rodriguez ta parèt la. Avan l kòmanse parèt, Di Maria t ap kòmanse kouri dèyè l a rigwaz wi. Kote Zidane, Modric, Xavi chita, y ap bay ti blag manje ti marinad, ti pate. Di Maria poko rive la al chita pou l ta wè James Rodriguez. Rivaldo poko al chita la pou l wè James Rodriguez ap vin parèt pou l al nan mitan nèg yo. Nèg yo ap gentan kouri dèyè l avèk kout rigwaz wi. Ah mesye. Bon Casemiro ta chita, Casemiro ta anvi al chita kot nèg yo, pou l ta wè l pa ka chita, pou James Rodriguez ta oze. Nèg yo ap gentan kouri dèyè l a kout wòch wi. Ebyen James Rodriguez, si lè w o somè w pi fò ke Zidane, di w pi fò ke Messi tou. Di w pi fò ke Ronaldinho, paske Zidane kòm foutbolè, de rapò teknik, de palèt teknik, Zidane se 10 sou 10. Lè nou anlve tout sa k gen pou wè avèk tit, nou mete jwè yo kanpe toutouni, Zinedine Zidane, Messi, Ronaldinho, Diego, Pelé yo pa egzanp, moun sa yo, Romario, lè w ap pale de palèt teknik, mwen sèlman la, Zidane se 10 sou 10. Zidane se ewopeyen k pi konn jwe. Menm si yon moun ka ouvè deba avèk Cruyff. Men kounye a, si w di lè w te o somè, ou pi fò ke Zidane, ke Modric, ke Xavi, di w pi fò ke Messi tou. E anplis tou m pa t janm konn kilè James Rodriguez te o somè sa mesye. Bon kounye a, an pou lòbèy Modric fè nan jwèt la, ou pa t nan Real, ou pa t a Modric. Si w te fò jan w te fò a, ou panse si w te fò Real te pran w pou 100 milyon, e pa ou ki t ap balon dò? Se pa ou yo t ap bay mèt Real? An ki fè la pou lòbèy, Xavi se youn nan pi gwo rejista jwèt la konnen, o menm tit ke Pirlo. Xavi se youn nan pi gran jwè nou wè sou 20 dènyè ane yo la. pa pale de bòs Modric, kounye a ou te o somè. Se bagay la, jwè tankou Neymar ta tande James Rodriguez di bagay sa yo, bagay sa, pou l ta pran l ak bon chaplèt wi. Nou pa ka fè vyolans. Non James Rodriguez, ou se yon bèl talan, mwen renmen wè ou, men la, kounya si w di w pi fò ke Neymar, ke Eden Hazard, n a dakò, n a di bon Neymar li menm, li gen bagay li pa t fè. Men mèt la di w nan nivo Zidane, ou nan nivo Xavi, ou o nivo Modric la, ou di Casemiro a m plenn paske ou pi bèl teknikman, men w pa pi gran jwè. M pa ka di w gen pwoblèm non, men James Rodriguez ou fè dezòd. Pi lwen ankò, James Rodriguez fè konnen yo te favorize ekip Arjantin nan, se sa k fè yo pa t gen Copa America. Bon mezanmi, la ankò, nou raple nou, Copa America te gon lè pou l kòmanse, nou raple nou kisa k te pase deyò teren. E deyò teren, tout moun te frajilize. Nou raple nou manman Mac Allister pa ka antre nan match, ni jwè kolonbyen, ni jwè ajanten, yo tout te frajilize pa rapò a sa k t ap pase deyò teren. Manman Mac Allister te dlo nan je, li pa ka antre. Lè w di yo te favorize Larjantin ò teren, kisa w vle pale? Ni jwè ajanten, ni jwè kolonbyen, fanmi tou de, nou raple nou, Dibu Martinez te oblije sòti pou l al pran fanmi l. Menm bagay la pou Enzo Fernandez. Menm bagay la tou pou jwè kolonbyen yo, nou, ni ajanten, ni kolonbyen, yo pa t responsab ke o nivo òganizasyon, yo pa t mete nivo a wo pou bagay yo te byen pase. Kounye a lè w di deyò teren, nou konn sa k te pase. Bon mezanmi James Rodriguez, yon moun k ap swiv la, nou raple nou Kolonbi te pran yon gòl hors-jeu, nou raple nou Kolonbi te pran yon gòl a men, nou raple nou te gon penalti yo pa t bay pou Kolonbi. Okontrè, te gon soupson penalti nan match la, se yon balon ki te frape, m kwè yon kout tèt de Lisandro Martinez oubyen Romero ki te frape nan men yon jwè kolonbyen, men an te parèt detache. Se la sèlman ki te gen soupson. Jwè ajanten an fè kout tèt, m di swa Lisandro Martinez oubyen Romero, paske moun ki fè kout tèt la pa klè nan men m, se la ki te gen soupson penalti. Il semblerait que men jwè kolonbyen an te detache, yo pa t pale. Te gen yon gòl hors-jeu nan match la, te gen yon penalti Kolonbi te jwenn yo pa t bay li. Jwè kolonbyen yo te jwe pandan 120 minit a katon wouj. Bon, depi lè w di w fò ke Zidane nan, tout lòt pawòl yo pa fin klè. Paske nou tout raple nou match sa a, Kolonbi te gen moman fò li, Larjantin te gen moman fò li. Se yon match ki ale nan pwolongasyon, ou pran gòl la zòn 114 yèm, se yon match tou si w te fè 1 0 a se ou ki t ap genyen, Larjantin fè 1 0 a. E nou raple nou se pa yon match ki te fasil, tou 2 ekip yo lè pou yo te mete pye yo mete pye. Èske Larjantin abit la te valide yon gòl hors-jeu? Èske te genyen, èske te genyen fot oubyen te genyen men sou gòl Larjantin ta pral fè a? Men James Rodriguez w ap kriye kriye byen. Pa gen anyen nan match la, tout moun dakò ke Kolonbi te gen moman pa l tou, paske gen nan ti pasaj a vid ekip Arjantin nan, si w te pi klinik ou te kapab fè yon gòl. James Rodriguez, yo retire w nan match, men finalman m pa konn de kisa James Rodriguez ap pale. Pa fè sa James Rodriguez. Lè w ap pale de o somè, si gon jwè kolonbyen ki te o somè, se Tigle a wi. Te gon moman James Rodriguez te janm o somè nan nivo Falcao a? Nou raple nou mesye te gon lè Falcao te terib. Falcao ki kapab di gon lè l te o somè. Gon moman la Falcao te youn oubyen si se pa t pi bon atakan ki te genyen o mond wi. Pichnèt, kalite teknik, fè pè. Dayè, premyè sezon Tigle a nan Atletico Madrid, li fè 33 gòl. Si gon kolonbyen ki kapab di l te o somè, blesi fè l mal, se Tigle a ki te terib nan Atletico Madrid. Nou raple w Tigle a k ap bat Marcelo Bielsa nan Athletic Bilbao. Nou raple w gòl pichnèt yo, se Tigle a ki kapab di sa. Men lè w di w te o somè, an ti koup di mond, on koup di mond ou jwe w meyè bitè ladan l lan, ou te bon an, sa te fè w o somè. An Copa America sa a, Kolonbi pa genyen an, an Larjantin yo te favorize Larjantin. James, ou bay ti pwoblèm, fò m te ba w de twa ti tap sou do. Men, an gwo se sa, fòk nou te pale de James paske se yon vwa otorize nan jwèt la. N ap pale de yon aktè majè. Nou ka bay avi nou lè se li k pale. Ebyen, se sa James Rodriguez te pale. Si w apèn rejwenn nou sou 2 pwen sa yo, lè l te o somè, li te pi bon ke Zidane, Modric e Xavi. Casemiro, epi nan Copa America, li di ke yo te favorize Larjantin, e se sa.